ye? Chichi, sa w fè m la? Sa w fè m la? Manman, kot Konstans ou ye? Konstans. Ak ki kè ou chita la pou w fè demagoji nan dèyè m maten pi pa vin travay? Ak ki kè maten sot Miami pi pran 1500 goud pi ban m? Zanmi m, mwen swete w gade videyo sa jiska lafen, paske li gen yon trè bèl leson ladan l. Ann swiv avè m. Ah, Chichi! Mezanmi, Chichi! Manmi! Hey! Ki moun? Kouzen! Oh, gad pitanm nan, mezanmi! Gad gwosè pitanm nan! Wi, wi, wi! Tati, m pa ka pale, apa se jèn w ap vin pi jèn. Bon, ou konnen pitit n ap ret dango e n ap devan. Oh my God! Ou pa chita pitanm, chita nou pran chèz sou li. Mèsi, mèsi, mèsi. Di m non, kòman nou ye? Sa k ap fèt menm? Ebyen, ou konnen nou la, n ape lite pitit, move lavi, ou konnen. M konnen, m konnen. Fanmi ap byen bouje, wi. Ah, ou konnen pitit, malman, kòman bagay yo ye menm pitanm? Bon, ou konnen, Tati, travay, leve ta, pa ka dòmi inèdtan sèlman m genyen pou dòmi sèlman. Wi, wi, m konnen sa, m konnen sa. Aprè sa, pitanm, tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm. Bon, m te vini, m gon bon ti tan m vini. Ou konnen, lapli ap tonbe, m pa gen chans pou m te pase wè nou. Se jodi a m ap pase wè tout fanmiy lan nèt. E se ou menm m pase wè an premye. Ou konnen m te anvi wè w tou. Sitou w konnen ti pwojè w ap ede m avèk lekòl Chichi a. So, Tati, m pa t ka rete tann pou m te wè w. M la, m la pou nou. M la, oke. M la pou nou, oke. Chichi, sa k pase, Tati? Chichi sanble kite pise. Li kite pise kounye a, w konnen lekòl la. Oh my God! Anfèt, Tati, m p ap rete, m gen lòt moun pou m pase wè. Se ou menm m pase pou m wè an premye, se sa m te di toutalè a la. Wi. Bon, m pote yon ti bagay, bon, m oblije. M pote yon ti bagay, men pa anpil. Li mèt yon ti kafe avèk yon ti sik. Gade sa w ka fè, tande Tati cheri. Dakò, pitanm. Ok, di sa, tande. Dakò. E, e, Chichi, m kontan wè w m ale, wi. Mwen mete devan, kouzen. Ok, mèsi cheri. Mezanmi. M ap vini, manmi. Tati, avan m ale, m ap pase wè w ankò, tande cheri. Ok, pitanm. Ok. Dakò. Mezanmi, gwo chanjman, wi. Lajan vèt, dyaspora. Sa sa ye? Sa, 1500 goud? Sa l konnen m pral fè avèk sa? Oh, manmi. Sa w fè la, manmi? Kòman? Kòman kisa m ap fè? M ret avè w? Timoun ki dòmi devan kabann nan? Non, manmi, se pa kesyon timoun ki dòmi devan kabann, m wè w ap fè yon pakèt bagay la. M mande w kisa? M pa konprann ou. Ou pa wè konbyen kòb kòb sa ye? Bese pou pran pou wè konbyen ye, kòm ou timoun yo pa konn kòb, gade pou wè konbyen ye. Sa 1500 goud m wè ye, manmi, sa k genyen? 1500 goud, ou wè sa se lojik? Pou maten vini sot Miami, li pran 1500 goud pi banm. Ki pwoblèm ou gen ak sa, manmi? E kounya sa w pral fè la? Kounya la m ap fè li pa janm ka jwenn travay pou li travay, li p ap janm fè frekans ankò. Kisa? Li vin Ayiti pou li pran 1500 goud pi banm. Ah bon? Gade frekan mesye! Chichi sa w fè m la? Sa w fè m la? Manman, kot Konstans ou ye? Konstans. Ak ki kè ou chita la pou w fè demagoji nan dèyè maten pi pa vin travay? Ak ki kè maten sot Miami pi pran 1500 goud pi banm? Ah bon? Sa vle di pwoblèm w se paske li sot Miami ba w 1500 goud? Wi. Mwen banm di w yon ti bagay. Ou wè mantalite sa, fò nou kòmanse retire l wi, pase l anba pye. Ki mantalite pou m retire pou m pase anba pye a? Kesyon bay nou menm Ayiti depi yon moun nan peyi etranje, nou panse se yon pye kòb li jwenn l ap keyi voye ban nou an Ayiti a, fò nou kòmanse retire l. Paske anpil fwa nou pa konnen lè moun yo nan peyi etranje, se mizè y ap pase wi. Pou yo fè yon grenn dola. E lè yo fè grenn dola sa, 3 goud edmi ki nan ap retire pou bil. E goud edmi k rete a, pou yo pran swen fanmi a yo, swen tèt a yo. E si w ou jwenn yon fanmi ki sakrifye y, ki jwenn yon 50 kòb nan goud edmi sa y ba ou kòm matant, fò w gade sa gran. Fò w pa kòmsi santi sa y ba w la twò piti, paske li pa dwe w. Maten se yon neve li ye pou ou. E anplis de sa manmi, ou genlè bliye si se Maten k ap peye lekòl pou mwen. se ou l ap ede, paske se ou ki ta sipoze peye lekòl lan pou mwen. Men kanmenm, antanke neve, li chwazi ede w ansanm avè m. Sa pa sifi pou ou? Men Chichi, ase. Manmi, se pa ase. Fò nou manyen pran konsyans tou. Paske se pa sèl ou ki genyen. Wi, Chichi. Ou konnen trè byen fanmi lan gran. Fò l fè yon jès ak chak moun. Kounye a si ou menm ou santi sa twò piti pou ou, kisa w di menm? M tande sa w di m, m tande tout sa w di m yo, m tande tout sa w di m yo. M pran konsyans. M pap fè sa ankò Chichi. Wi manmi, se sa menm. M pap janm fè sa ankò menm menm. Ebyen se sa menm, paske lè w fè sa, se fanmiy lan w ap detwi. Wi, wi. Li pa bon. Imajine w manmi kounye a lè w wè l fè sa la, ou panse li t ap ka ede m? Silans, silans. Antouka manmi m byen kontan ou pran konsyans ok. Ou padone m? M dakò, m padone manmi cheri. M dakò cheri. Mwen swete ou konprann mesaj ki pase nan videyo sa. Pa bliye pataje l pou yon lòt zanmi kapab wè l tou.